Hello everyone, thank you for joining this program today. This is Mr. Jean-Pierre from JJ The Versatile Channel. Nou salye tout moun k ap swiv pwogram nan, jounen jodi a ankò yon fwa. Nou deja nan yon bòn pati de pwogram de pwononsyasyon nou. Donk nou felisite tout moun ki gentan rive ansanm avèk nou, k ap swiv videyo yo e ki gentan rive jodi a la nan etap sa ke nou pral pran an, ki se yon nouvèl etap nan pwogram de pwononsyasyon nou. Piske nou gen yon rès pwogram pou nou wè, n ap fè sa rapidman. Paske nou vle rantre danble nan pwogram ke elèv lekòl yo ta sipoze wè pou ane a. Jodi a nou genyen yon son ki trè enteresan ke nou pral wè ki se son vyolè. E aprè nou fin wè son vyolè, touswit aprè n ap wè le son oranj. Son vyolè, son oranj. Men nan son vyolè n ap wè jodi a, nou genyen de kategori, nou te di sa, nou gen kategori pal e kategori fonse. Pou ki rezon? Paske gen yon resanblans antre kategori ki pal la e kategori ki fonse a. Yo gen yon resanblans. Donk jodi a la, nou pral pran sa avèk swen. N ap prezante kou a jodi a avèk anpil swen, yon fason pou tout moun kapab byen konprann e byen fè diferans antre de son sa yo ki se son pal e son fonse nan kategori son vyolè. Men pou n ba yon ti apèsi avan nou kòmanse, Gen yon diferans ou pral aprann fè nan kategori pal la e nan kategori fonse. Pou ki rezon? Paske nan kategori pal la gen yon resanblans avèk le son ò. Ò. Menm jan avèk call, talk, saw, law, draw. Donk, lè w ap fè son sa a, li mande pou w pwononse l konsa. Ò. Nou abitye avèk son sa a. Men li trè sanble ansanm avèk son nou pral prezante w jodi a nan kategori pal la, nan son vyolè, ki se ò. Ou wè diferans lan? Ò, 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 ò. Pa egzanp, nou genyen mo sa a ki se suck. Li diferan de sock. Nou te di w sa, youn nan rezon ki fè n ap mete presizyon nan pwononsyasyon yo, se yon fason pou w pa pwononse yon lòt mo nan plas yon lòt. Si w anvi di yon mo, ou anvi eksprime w yon fason, pou w pa evite pwononse yon lòt vokabilè nan plas vokabilè ke w te dezire pwononse a. Se enpòtans sa pwononsyasyon an genyen ki fè nou kòmanse nan nivo sa a, nou pa kòmanse nan fonetik, men nou kòmanse nan yon teknik, yon fason pou tout moun kapab byen konprann ki diferans ki genyen e ki danje sa genyen tou, paske sa ka rive gen yon mo ki trè vilgè se li menm ou pwononse nan plas yon mo ou pa t vle pwononse. Pa egzanp, nou gen de mo sa yo ki trè sanble, fuck epi fork. Fork, fuck. Se de mo ki trè sanble. Men gen youn ladan yo, li gon izaj ki trè vilgè ke yo fè de li. Donk se pa yon mo ou ta vle pwononse nan plas yon lòt mo. Li trè enpòtan pou n kapab fè diferans. Donk jodi a nou pral pase rapidman sou ekran nou, men n ap senpleman refè rapèl sa pou ou. Nou nan kategori son vyolè. Nou deja wè son vè, son jòn, son wouj, son ble. Jodi a n ap wè son vyolè, aprè sa pou n pase nan son oranj. Son vyolè a, nou separe l an de, nou di w gen son vyolè pal, gen son vyolè fonse. Son vyolè pal la jodi a se ò. W ap aprann fè diferans lan antre ò e ò. Son vyolè fonse a se ugh! Ugh! Nou te prezante son sa pou ou deja, ki se son ou ki sanble avèk son sa. Ugh! Ou! Ugh! Ou! De son sa yo, yo sanble. Pa egzanp, nou genyen nou. Nou. Li diferan de good. Good. Alaplas de good, se good. Very good. Good. Very good. L ap enpòtan pou n kapab byen konprann kou sa a. Donk se rezon sa a ki fè n ap envite tout moun k ap swiv pwogram sa a, ann pase ansanm avèk nou, Mesye Jean Pierre, sou ekran pou n kapab swiv sa. Rete branche sou JJ The Versatile pou w kapab byen konprann kou de pwononsyasyon e pou w kapab pran konesans, anrichi konesans ou pou konnen ki fason pou w kapab pwononse mo anglè yo. Ann pase rapidman sou ekran nou. N ap pase dirèkteman nan leson nou pou jodi a, ki se son vyolè. Jodi a, nou ta sipoze wè de kategori de son vyolè. Son vyolè pal e son vyolè fonse. Donk, kòm n ap wè sa nan pwogram de pwononsyasyon nou, pa bliye pwogram sa a se yon pwogram ki ekstrèmeman enpòtan. Kit ou se elèv lekòl, sitou si w se elèv oubyen etidyan English Mind Institute. So it's very, very important, guys. Donk, se trè, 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 trè enpòtan pou n pran sa o serye, pou n kapab swiv kou de pwononsyasyon. E kèlkeswa nan enstiti w ye a, kou sa a se kou pa w, se kou pa w JJ the Versatile, li prepare pou ou, ou kapab toujou swiv kou sa. Donk, n ap wè alfabè anglè a, nan, nou gen, nou nan son. Donk, nou nan alfabè anglè a, toujou, nou nan son vyolè, ou ankò son mov. Donk, nou ba yo de koulè, se paske nou gen de kategori n ap wè ladan. Donk, nou pral pase rapidman nan mo yo. Pa bliye, son vyolè a se senkyèm son. Senpleman, n ap itilize yon metòd jodi a ki enpe diferan de metòd nou konn itilize yo, paske nou p ap pase de vwayèl an vwayèl. N ap senpleman prezante w son an, kote w ka jwenn li, etsetera. Son vyolè ou son mov. Nou genyen de son nan son vyolè a. E ki genyen de lòt son, trè souvan moun k ap pwononse mo yo konfonn ansanm avèk li. Se le son ah epi le son uh. De son sa yo, trè souvan gon konfizyon ladan. Trè souvan gen anpil moun ki gen tandans a konfonn ah avèk ò. Answit, yo konn konfonn uh avèk ou. Donk, son sa yo, yo diferan youn de lòt. Example, nou gen blood, blood, ki se son uh. Donk, evite pou pa di blòd, son an se uh, se pa ò. Olye de blòd, se blood, blood. M te deja ba w apèsi nan entwodiksyon videyo sa. Donk nou pral pase nan egzanp ke nou genyen yo. Donk n ap wè de son sa yo, uh epi uh. Senpleman n ap fè yon ti rapèl sou son wouj yo ki se ò epi ou, jis pou n kapab fè konparezon. Son uh. Nou jwenn li nan mo sa souvan ke Ayisyen tou konn itilize, just. Just. M ap montre w kèlke egzanp. Olye de just, trè souvan w ap tande Ayisyen yo di just. Bon, m just, m just fè sesi, m just fè sela. Example. Trè souvan w ap tande Ayisyen di w, bon, just kite sa. Oubyen just rele l. Just ban m yon kòl pita. Ok. Donk, nou vle mete presizyon pou ou alaplas de just. Se just. Just. Yo sanble men yo diferan. M te ba w apèsi a deja nan videyo a. Si ou pa raple w, ou kapab toujou retounen videyo a okòmansman. W ap wè kòman m te pwononse mo sa, paske m te ba w apèsi antre ò e a. Sa a, se rapèl n ap fè sou son wouj. E se son sa yo konfonn ansanm avèk son vyolè n ap wè jodi a. Nou genyen mo sa a ki se chord. Chord. So, we have CH. CH la la, li pwononse kòm k. Menm jan ansanm avèk la lèt K, li pwononse k. Chord. Listen carefully. Chord. Chord. Donk, si w byen tande, w ap tande m di kò, chord. Ok? So, we have chord. We have sort. We have here north. And we have Lord. Ban m reprann. Chord, sort, north, Lord. So, nou genyen son wouj sa a ke la lèt O li reprezante, ki te twazyèm son. Son A a tou ki se twazyèm son, li pwononse menm jan. Ò. For example, here, nou genyen la ki se law, war, claw, draw. Donk, se menm son yo. Se son ò ki diferan de son vyolè n ap wè jodi a. Ok, donk li diferan. Ou kapab toujou fè lèkti sa yo, ou kapab toujou revize videyo son wouj ki se twazyèm son. W ap jwenn li nan son A epi son O ki se twazyèm son. Nou te fè son sa yo, O. Donk li diferan de sa n ap wè jodi a ki se A. A. Ok guys, donk ann pase nan pwochen etap la pou n kapab wè presizeman sa nou te planifye pou n te wè jodi a, ki se son A. Son A, nou jwenn li nan just. Donk nou gen plizyè egzanp la. Nou pral eseye li yo pou ou, epi ou menm w ap pran nòt epi w ap repete yo. W ap fè egzèsis la jiskaske ou parvenir a metrize tout son sa yo. Alright guys. Ok, let's go. Just. Duck, suck, muck, fuck, bush, butt, luck, rush, gut, love, rusty, buddy, flush, mug, trust, lucky, above, every, ever, every, dust, mushroom, fun, flood, judged, cuddle, blood. So, nou genyen son sa yo ki se son A, menm jan avèk just, menm jan avèk trust, here. Donk, n ap li l yon dènye fwa pou ou. Just, duck, suck, muck, fuck, bush, butt, luck, rush, gut, love, rusty, buddy, flush, mug, trust, lucky, above, every, dust, mushroom, fun, flood, judged, cuddle, blood. Donk son sa yo, se son vyolè pa l, nan kategori pa l la, ki se A. Donk se yo menm nou sot fè lèkti la. Ou kapab toujou poze videyo a, pran nòt, epi repete, fè egzèsis la a ment repriz, fè l e refè l jiskaske ou arive metrize son sa a. Donk n ap pase rapidman nan dezyèm son an, ke m pa vle ou konfonn ansanm avèk le son ou. Premye son an te ë, m pa t vle w konfonn li avèk le son ò. Dezyèm sa a se u, pou w pa konfonn avèk ou. Yo sanble, men yo pa menm. Nou abitye a goud. Goud anpil, nou pale l an kreyòl, monè ayisyèn nan se goud. Li diferan de good. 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 W ap wè lè w ap pwononse de mo sa yo, ou pa fè menm grimas a bouch ou. Ok, ou pa fè menm jès a bouch. Ou pa fè menm siy. Good. La, bouch la, ou fè yon ti wonn ansanm avèk li pou di good, ki diferan de good. Good. Nan dezyèm nan la, ou prèske griyen dan pou di good. Tande son yo byen. Good. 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 Very good. Very good. Very good. Very good. Si w tande son yo, w ap wè gen diferans. Ok, donk, si w bezwen sonnen menm jan avèk ameriken an, li nesesè pou w pwononse l menm jan ansanm avèk. N ap fè rapèl sa a nan toujou son wouj. N ap fè rapèl sa a nan toujou son wouj ki genyen son ou, ki pa son vyolè, ki se son wouj. Nou genyen choose, move, new, loop, mood. Son sa n ap li a la, li diferan de son n ap wè jodi a. Cool, nude, food, dude. Ok, n ap reprann. Good, li diferan de good. Nou genyen choose, move, new, loop, mood, cool, nude, Food. Dude. Son sa yo se son wouj nou te wè ansanm deja. Senpleman son w poko wè la a se semi vwayèl u e semi konsòn. Nou poko rive ladan. Deja ou gentan gon apèsi youn nan son ke u a l ap genyen. Donk nou pral pase nan e kèlke egzanp de son u ke n ta dwe wè jodi a kòm dezyèm son vyolè. Ok guys, let's go. Son u. Nou mete egzanp lan pou ou. Pou son sa a, nou mete yon ti u ansanm avèk yon ti wonn sou tèt li. Paske nou pa gen egzanp lan nan kreyòl ni nan franse. Son u. Nou te di w sa deja, gen son w ap jwenn ou abitye avè l. Men gen son w ap jwenn ki orijinal a lang anglèz la. Ou p ap jwenn li ni nan franse, ni nan kreyòl. Good. Good. Ok, evite pou pa di good. Good. Lè w ap pale kreyòl ou mèt di good. Ok, li pa pwoblèm. Men, quand il s'agit d'anglais, se good. Very good. Ok, nou genyen plizyè son la. N ap wè ansanm. For example, we have put, full, look, good, look, look. Olye de look, ou di look. An kreyòl pa gen pwoblèm, si w ap pwononse anglè avèk aksan kreyòl, ou ka chwazi di look. Si w ap pale a yon ayisyen, ou ka di ok, ou gon bèl look, men pwononsyasyon an se look, look. Donk, depi w t ap swiv kòmansman videyo a, w ap wè kòman m te fè bouch mwen, w ap wè diferans lan pandan w ap tande l. Ok, n ap reprann. Good, put, full, look, good. Donk, n ap ankouraje tout moun k ap swiv nou sou JJ The Versatile, kontinye, kontinye, kontinye. Pa bliye depi nan kòmansman videyo yo, nou te di w ke pratik, travay, se li menm ki kle pou kapab fè siksè nan pwononsyasyon. Donk, ou ka aprann pwononse a nenpòt kèl laj, menm lè w te rabi deja nan anglè, w te gen yon trè movèz pwononsyasyon, oubyen w te gen yon pwononsyasyon avèk yon aksan ki vrèman diferan, ki vrèman lwen de sa n ap fè yo la, ou kapab toujou antrene tèt ou, ou kapab toujou fòme tèt ou, paske ou kapab aprann yon aksan a nenpòt kèl laj. A la minit ke w disponib, lespri w disponib, ou senpleman ba l yon ti tan, tan nesesè li gen bezwen an, epi ou fè sa. Ok guys, donk thank you for watching this video. Donk m panse n ap wè pwochèn fwa, n ap gen pou n pale ankò paske nou gen plizyè ti son pou nou wè, men nou prale rapid pou n ka antre danble nan pwoblèm nan. Ok guys. Thank you very much guys. Nou menm ki chwazi swiv pwogram sa ansanm avèk nou, elèv lekòl kou moun ki pa elèv lekòl, donk mèsi ankò paske w chwazi swiv pwogram sa ansanm avèk JJ The Versatile. Nou apèn tèmine ansanm avèk leson vyolè. Nou pral pase nan son oranj. Donk ann kòmanse prepare lespri nou, ann travay rapid e travay anpil pou n kapab byen sezi konesans lan. Answit, pou kapab fè de li yon abilite, epi nou pral pase rapidman nan son oranj. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo a. Orevwa, a la pwochèn.